Men zen an! Toujou branche Big Family TV pou ka enfòme sou tout dènye aktyalite ki genyen nan kominote rap kreyòl la. Mwen santi m pa kapab ankò, hey. Apre tout sa ki fin pase, pouki se mwen ou toujou ap chache? Fin fè kou m ap mache ak w, w ap pale sou do m tout kote ou pase. Ou tou fè m wè bèl lanmou pi devan ka tounen pyèj. Pandan w ap jije m pou sa m te fè, ou menm ou pa on sent vyèj. E Rockfam, Atros, e Big Family nan kay la. Jodi a nou pase salye w, nou pase konnen kijan aktivite yo ye. Nou wè ke Rockfam pa sispann travay. E Rockfam sòti yon bèl albòm. Se kijan sa ye Rockfam? Nou salye w. Yes, e big up Big Family k ap fè yon travay pozitif. E m big up e salye e tout moun ki k ap swiv show sa sou nèt la. E se yon plezi pou mwen m nan kay la. Yow. E kijan sa ye? M panse jiskaprezan sa ap mache trè byen pou Rockfam, paske moun ki tande albòm nan, yo konprann li, yo renmen l, yo tolere l, yo rann yo kont ke albòm Rockfam fè yon albòm ki sòti de lòdinè. E m panse se nan menm sans sa ki fè nou menm nan Rockfam, nou deside menn pou nou avanse avèk albòm nan, pou nou avanse, pou nou antre nan faz pwomosyonèl, paske pa bliye ke albòm nan te sòti egzakteman premye desanm. Premye desanm, se te peryòd kanaval la te pwòch, peryòd fèt Nwèl yo te pwòch. De ce fait, nou pa t gen twòp bagay nou te ka fè. Men nan peryòd la la, nou panse aprè kanaval la la, n ap kòmanse avèk pwomosyon albòm nan tight, pou nou kapab fè sa nou gen pou nou fè. Nou wè gen anpil moun ki tande albòm nan e ki renmen l, e gen anpil lòt tou ki pa tande l. Nou santi sou pwomosyon an gen bagay ki manke, e an palan de pwomosyon ke nou t ap prale la, nou ta pral poze kesyon, kòm ou deja ap avanse sou li, se kijan ke nou pral fè pou nou bouste albòm nan ki fèk sòti an. Se sa ki enpòtan. E lojikman pou, m pa kwè Rockfam ta se yon gwoup ki ta sipoze ap panse pou pwomosyon pou albòm, pou yon albòm mache, yon albòm nan nivo sa. Paske albòm nan li bèl, albòm nan pran mizik ayisyèn nan li mete l yon lòt nivo, e tout moun aksepte sa, tout moun wè l. Men piske nou konnen gen yon pakèt ti pwoblèm ki rive, ki anpeche albòm nan fè travay li sipoze fè a, jis fèt nou, jan m sot di l talè a, nou deside mete men nan pat la. E nan jou yo la, moun pral wè bilbòd Rockfam nan lari, moun pral wè ti pankad Rockfam nan lari. Nan jou yo la, moun ap gen pou yo dekouvri plizyè videyo klip sou albòm nan. E nou gentan pou pale, nou gentan pou pale avèk plizyè reyalizatè, pami lèkèl Abdias Laguerre. E nou genyen Benz, e n ap pale avè l, nou genyen Reginald Georges, n ap pale avè l. Nou gen plizyè, plizyè, plizyè reyalizatè paske nou, omwen nou vle e gentan avan peryòd estival la pou nou gentan reyalize omwen 4 videyo klip sou albòm nan. Nou wè gen anpil lòt tandans, atis ki gen lòt tandans ki patisipe sou albòm sa a. Èske se yon lide pou nou atenn plis moun? Non, se pa t nan ide pou n atenn plis moun, men se te nan ide pou nou vann mizik ayisyèn nan. Se nan ide, paske lè n ap konsevwa albòm nan, kisa n te wè? Nou di kèt, nou pa vle fè yon albòm rap, paske albòm, Rockfam gentan fè 4 albòm deja. M panse se albòm rap, rap di, rap, rap, ok, jan rap ekri a. De ce fait, nou te di kèt nou vle eseye depase nivo a, se sa k fè nou fè yon albòm, nou, mwen menm pèsonèlman, m renmen di sa, nou fè yon albòm ki yon albòm mizik. E tandans rasin nan, se Eddy François ki reprezante l, konpa, nou genyen Steve K, nou genyen Shoubou, nou genyen Nickenson ki reprezante l, nou genyen mizik altènativ la, se Jacques Sauveur Jean ki reprezante l, avèk yon remake nou fè de Kè m Kontan an, e sa, mizik Tabou Combo nou remanye an tou ki rele Ok, sa vle di lide an, nou te vle yon reprezantasyon de tout global, global de la musique haïtienne. Ok, ok, Se sa, se, men nou genyen tou, sa m vle, mwen moun yo pa mete aksan sou li, nou gen yon seri de jèn rapè tou ki sou albòm nan, yon seri de jèn nou estime ki gen anpil, anpil talan, ke nou kolabore avèk yo, pami lèkèl nou gen Ken FS, Ken FS ki fèk soti yon EP la, e se Reskape, nou genyen PJ The Boss, PJ The Boss se yon jèn k ap evolye nan Florid la, e misye trè bon, misye patisipe avè nou sou mizik ou pa kalifye a, nou genyen Lyrical ki nan Replik, ki patisipe avèk nou sou mizik sa w t ap di a. Ou konprann, nou genyen Burning, Burning Fades, tout moun konn Burning, e Burning se yon fanm nou estime ki gen anpil talan tou, ki patisipe, nou genyen Choumi, Choumi tou ki sou albòm nan avèk nou, ok, kòm jèn atis, moun ki gen anpil, anpil talan ki sou albòm nan. Ah, ok. Epi nou genyen, bon, nou genyen Trouble Boy, Trouble Boy se yon rapè ki pase de prezantasyon, ki sou albòm nan tou. gon remak ke tout moun ap fè, e sa se yonn nan kesyon m santi ki pa janm rive poze, ou di mwen se pa mwen, mwen pa okouran de kesyon sa, si l rive poze. Se o nivo yon atis nou konnen ki enpòtan pou Rockfam anpil, ki se yon chantè R&B, an nou di yon chantè R&B nan yon gwoup rap, nou te ka di ki jwe yon wòl espesyal, ki se Djaby. Ke nou pa tande li sou dènye albòm Rockfam nan, e pou dènye kanaval lan la, ke nou pa tande li. Èske nou ka konfime se kisa ki poze a Djaby egzakteman? Monchè, kesyon sa a anpil moun poze l, e a plizyè repriz nou reponn, nou reponn li tou. E pli jamè Djaby p ap gen pou l bay sèvis li a Rockfam ankò, paske Djaby te ekri, e bon, nou ka, dan a lavni m panse nou ka toujou kolabore, paske avan tou se moun nou ye, nou pa gen okenn pwoblèm pèsonèl. Men Djaby, il y a 2 ans de cela, Djaby te gen pou l emigre vè Lèzetazini. Misye te ekri nou yon lèt ki te kòm yon lèt de demisyon. Se te yon lèt ke Djaby pèsonèlman te rann piblik. Byen ke dènyèman m fè yon entèvyou sou Ticket Magazine, epi Djaby te reponn pou l di ke se mwen menm ki mete l deyò nan Rockfam, men se pa t sa ditou. Se pa t sa ditou. Djaby te deside pati, ke pa gen okenn moun Rockfam ki te konnen Djaby t ap pati. Men èske ou gen lèt sa a ou ka pwouve? Non, li te piblik. Li te piblik. Nenpòt moun sou entènèt la ka ba w lèt la. But mwen menm pèsonèlman m pa genyen l. Ok? M ap avanse avèk fè a. Djaby te gentan vann tout afè l, kay misye te abite a, misye te gentan remèt li. Misye pati, misye pa di okenn moun Rockfam ke misye pati. But mwen menm mwen te konnen Djaby ta pral rete Etazini. Yo mennen mwen vizite Manhattan. Manje McDonald, abite sou Flatland. Apa New York t on paradi. Tonnè boule m p ap tounen Ayiti. Gen Big Jim ki te kwaze avèk plizyè lòt moun ki di Djaby rete, but nou pa t, piske Djaby pa t janm di nou ouvètman ke li kite, li kite Ayiti, nou pa t janm konsidere sa. Jiskaske, yon bon jou konsa sou gwoup WhatsApp la, aprè egzakteman 3 mwa, epi misye mande, paske Rockfam peye egzakteman chak mwa, ok, misye di, oh, apa nou pa janm voye peye l. M di Djaby, mwen menm pèsonèlman m di Djaby, ke nenpòt lè w antre Ayiti w ap touche. M di misye, bon Djaby ou konnen w rete Etazini w ap mande pou nou voye peye w. Li di, non, m pa rete mesye, okontrè se kòb la m bezwen pou m peye tikè. M di misye, nenpòt lè w antre Ayiti, Rockfam ap peye w. Sa ka ki pouse Djaby a pran yon desizyon konsa? Èske se yon pwoblèm finansye? Mwen menm, men kisa m konprann. Men kisa m konprann. Mwen konprann ke reyalite pèsonèl chak nèg pa gen moun ki janm konnen l. Ou konprann sa m di w la? Reyalite petèt sa Djaby t ap viv la e se sa egzakteman ke m te di Djaby. M te di pa gen nèg ki konnen pwoblèm ou. Pa gen nèg ki konnen ki mizè w gen dwa ap pase, ki pwoblèm w ap andire lakay ou. Dakò? De se fèt, li pa ta yon pwoblèm pou ou ta emigre vè Lèzetazini. Ou konprann? Men m panse li t ap pi fè ke Djaby te gentan di nou, bon mesye, e mesye m pral fè yon ti tan, m pral di si m pral dat, petèt si Djaby al fè yon ti tan l al tann rezidans li, lè l fin jwenn rezidans li, li vle tounen nan Rockfam, li te ka tounen, si l pa fè l jan l fè l la, ou konprann? Kounye a lè pou m tounen nan istwa a, lè m di misye sa, m di misye nenpòt lè w tounen Ayiti, y ap peye w. Misye pa di anyen, epi aprè 2 jou, misye ekri nou yon lèt pou l di nou egzakteman ke li kanpe sèvis li. Lè m panse se sou gwoup WhatsApp Rockfam nan sèlman misye te voye lèt la, se lè m gade mwen wè tout entènèt la anvayi avèk lèt la. M di damn, m pa wè poukisa Djaby te oblije fè yon bagay konsa. Ou konprann sa m di w la? Se sa k nan si se pa t pou l fè tout atire atansyon tout moun ke li pa nan Rockfam ankò, ou konprann? Mwen pa, paske m toujou konnen ke avan tou men nou se yon fanmi, lè nou konn gen gwo pwoblèm antre nou, nou jere pwoblèm nou, nou konn gen pwoblèm nèg ap goumen avèk nèg pandan nou pral jwe, men nou toujou jere pwoblèm nou pou fanatik yo pa janm okouran de pwoblèm yo. Kijan aktivite yo ye pou nou pou apre kanaval la, menm si m konnen ke nou fokis sou pwomosyon albòm nan, se kijan pwogramasyon an ye? Nou pa, a vrè di, nou pa fokis sou pwomosyon sèlman, n ap travay la. Men se paske nou pran ti poz jodi a ki fè w pa wè studio a full, n ap travay, ok. E n ap travay sou plizyè pwojè la, n ap travay sou pwojè Big Jim nan, mwen menm gen ti bagay pèsonèlman n ap travay la. Paske nan moman an la, e Pikan pran ti poz paske Pikan li menm ap set up bagay rezidans li Etazini la, Pikan North Carolina. Men an atandan nou menm n ap travay, nou kòm rekòmanse avèk kontra yo, m kwè kontra ki pi pre a se le 18 mars n ap jwe nan Nòdwès, yon zòn ki rele Bono. Epi n ap avanse menn, n ap avanse, nou gen pwojè la e pou le Canada an avril la. E n ap travay pou pwojè Ewop la, epi Matinik, Gwadloup, les grandes Antilles françaises, les Antilles françaises alò, e m panse nan zòn me, jen, e moun yo ap jwenn sa yo. Èske w ka di piblik lan, Rockfam nan, kote li ka jwenn albòm nan si ke l ta gen bezwen li? E pou le moman nou pa gen sipò vre, nou pa gen albòm nan sipò. E men e sou tout platfòm yo, albòm nan disponib sou iTunes, sou Tidal, sou Amazon, sou Google Play Music, sou Deezer, sou tout platfòm, plis de 100, 200 platfòm, albòm nan disponib. E nan moman kote m ap pale w la, gon pwomosyon k ap fèt egzak espesyalman an Frans pou albòm nan avèk Fanfan Music ke nou gon kontra nou pral siyen avè l e pou pwomot albòm nan e k ap responsab tou. E k ap responsab Rockfam nan zòn Ewop la avèk Antiy yo tou. Ki dènye mo w t ap di pou piblik Rockfam nan k ap swiv nou? E m vle di piblik la ke mwen vle pou yo konnen ke Rockfam gon sèl bòs, se yo menm. Rockfam gon sèl moun ki ka fè l viv, se yo menm. Rockfam gon sèl moun li depann de li, se yo menm. De se fèt, mwen vle piblik lan pran responsablite l. E sipòte Rockfam tout kote nan pwogram yo. E achte albòm nan sou nèt la, achte albòm nan pou sèlman 10 dola ameriken. Albòm nan disponib, tande albòm nan, apresye l. M rete kwè ke anpil moun, anpil nan anpil ayisyen k ap gen chans pou tande albòm nan, franchman ou p ap regrèt. Nou gen anpil mizik ki ka fè anpil moun kontan, nou gen anpil mizik ki ka fè anpil moun reflechi sou dènye albòm nan. Nou envite yo. Moun ki pa t gentan gen premye, 4 premye albòm yo, w ap jwenn yo, yo disponib tou an lin. Achte albòm yo, sipòte Rockfam tout tan w kapab, jan w kapab. Paske san ou menm, nou p ap ka Rockfam. Menm lè nou gen konviksyon jan n ka genyen l, menm lè nou gen detèminasyon jan n ka genyen l, san sipò pa ou menm fanatik la, nou p ap ka Rockfam. Mèsi anpil, nou renmen nou anpil. E se te Big Family e avèk Makandal. Makandal, fò m remèsye Big Family, paske sa k ap fèt la menn, travay sa yo pa fasil ditou. Premyèman, ou pa gen anyen ou pral jwenn an retou, se sèlman nou fè l pou lanmou, pou l'amour de la musique haïtienne, pou lanmou nou genyen pou hip hop la. E mesye m di nou kenbe rèd pa moli, e travay la ap fèt, fòk travay la fèt, e menm lè m konnen nou pa jwenn, nou pa benefisye anyen, men m kwè nan konviksyon nou, m kwè nan detèminasyon nou menm jan avèk Rockfam man, pou n ka pran mouvman sa, pou n ka pran mizik ayisyèn nan pou n mete l kote l sipoze ye a. Men zen an! Mwen santi m pa kapab ankò, hey. Tout kote w pase wap pale m mal wap di m se vagabon. Mwen m soufri ase m konnen m fò mal se pa mwen ki pa bon. Mwen m fout bouke fwa sa, m refize pot pwa sa. Si wap gade byen li pa nòmal pou m abese vwa sa. 1 an gentan pase deja m santi m anvi chanje paj. Konnen m gen tò devan lalwa m oble jije m avèk raj. Pa janm gen pèd san sekou, pap te gen èn an retou. Bonjou gade m wap wè eta menm lè m konnen.